m enfòme, m pa ka di w nan ki sikonstans, men m enfòme a 10 è di maten apeprè, m resevwa yon kout fil de yon depite ki li menm di m li tande yon nouvèl, èske se vre? Donk, otomatikman li fin di m sa, m chèche rele tout moun ke m konnen. Dotan plis ke se depite Dionald Polyte, se depite Pestel Beaumont, se egzakt, se depite de la Grand'Anse, sa vle di depite lakay mwen, depite nan depatman m. E anplis de sa, c'est un ami. Se pa paske l pandan l depite a m konnen l, nou sou menm pati politik. Menm lòske m te nan fizyon, nou te ankò nan menm pati politik. Donk, se yon moun ke m konnen lontan, se yon moun m konnen de longue date. E se yon moun ke m te avè l nan fèt lakay mwen. E m te kapab la tou lè nan fèt lakay li a. Se paske m te gripe, yon grip ki prèske transfòme an bwonch, ki fè ke m pa la. M pran tout enfòmasyon yo, gen de vèsyon ki di ke se yon sekirite l yo peye ki tiye l. Gen vèsyon ki di se yon gètapan. Gen de vèsyon ki di se yon aksidan. Donk, sa ki sèten, se ke gen anpil depite ke m pale avè yo. Gen depite Rooklyne, m poko pale avè l, ki pale avèk d'autres députés, paske se lè l ap soti Dichiti, nan fèt Dichiti lakay li. Donk, se ant Rivyè Glas e Kanperen, se la zone frontière entre la Grand'Anse, entre le Sud et la Grand'Anse. Donk, depite ki vrèman nan sikonskripsyon l mouri an, se nan sikonskripsyon depite Rooklyne. Donk, nou kapab di wi, l mouri vrèman, paske yo di m ke l pran youn oubyen de bal. Li nan lopital Kanperen an, li mouri. Donk, kèlkepa, byen ke m poko genyen yon vèsyon legal, m kapab di wi, m gen nouvèl ke depite Dionald mouri. Nouvèl la latriste tout depite an jeneral. Bon, mwen menm pèsonèlman, antanke prezidan e antanke zanmi depite Dionald, kamarad mwen, nou fè anpil kontak, nou fè anpil kontak. Gen depite Larèche, vis prezidan ki sou dosye a. Se li ki ban m plis enfòmasyon, m pale avèk yon seri de responsab. M rele direktè jeneral de la polis la, mesye Mario Andresol, m poko jwenn li. M rele sekretè l, m poko jwenn li jiska prezan. Men kanmenm, depite Larèche di m ke li pale avèk dè responsab. Gen sekirite misye a mete an kontak ankò avèk lèzotorite. Yo pale avèk chèf de kabinè Mario, direktè jeneral la. Donk, se yon bagay nou pran, se yon kesyon nou pran trè o serye. Se si nou kapab di se tout 94, 95 depite, 94 pou le moman. Nou resevwa kout fil pasi pala. Donk, n ap fè tout sa nou gen pou nou fè sur le plan légal, sur le plan de corps, sur le plan d'institution. Drapo a gentan an berne. Nou pral wè si nou kapab fè yon konferans dè prezidan pou nou konnen egzakteman ki komisyon nou pral monte, ki komisyon nou pral fòme pou n al konnen egzakteman kòman depite Dionald mouri. Ankò yon fwa, nou pran opòtinite pou nou di madanm ni, m pale a madanm ni, zanmi m, e donk n ap kontinye, n ap kontinye, n ap fè tout sa n genyen pou nou fè pou nou wè lapolis, pou nou monte yon komisyon, pou nou eklèsi tout dout, tout kesyon nan lanmò l. Sekirite yo, yo Okay, nou mande pou yo arete, mete yo an gadavi. Paske si yo te avè yo, se yo menm, m kwè, premyè moun ki kapab pale de lanmò. Donk, tout moun ki te nan machin nan, nou fè kenbe tout moun yo. Nou fè kenbe tout moun yo. Sitiyasyon fanmi an, se kisa l ye? Ou pale a madanm ni, kisa l ye? Madanm ni abite, madanm ni abite Bomon. Madanm ni abite Bomon, vèsyon l se ke li te bliye kle l, kle kay li isi. Li te rande madanm ni pou l voye kle a pou li. Madanm nan di li, paske madanm ni se yon enfimyè, li ta pral lopital la, l rive lopital la pou l te voye kle a, e se la nan voye kle a, yo rele l kounye a pou l di ke yo di l Donald pran yon bal. Donk vèsyon tout moun ap bay yo, se vèsyon egzakteman ke m ba ou a. Se pasi pala m ap kolekte enfòmasyon. Se vèsyon sa m jwenn. Men presizeman nou poko fè okenn o nivo voye moun al gade. Paske pou le moman, se nou a la rechèch denfòmasyon. Nou pale avèk biwo depite Larèche ke m bay manda sou kesyon an, li di m li pale avèk direktè jeneral lapolis Sid la, se li ki kenbe tout moun yo. Nou ta swete ke yo kenbe tout moun sa yo jiska nouvèl òd. Se vèsyon sa yo, se vèsyon sa yo e se debou sa yo n ap fè pou le moman.